Aswè a, nou pral fokis energy nou sou timoun nou yo, ok? Prezidan Trump fèk lage yon mesaj la, tout semèn la l ap ba nou siyal yo. Nou pa fè atansyon, paske nou bizi nan TikTok. M ap ba nou, li ba nou siyal yo tout semèn nan, e nou ba, y ap ba nou plan. So, aswè a la, sa m ap fè kounye a la, m pral moutre ou si ou gentan gen Webull deja. Non, pa, sa m ap fè la, fòk ou gentan gen Webull deja pou ou ka ouvè account la pou timoun ou. Now, si w pa genyen Webull, w ap oblije kreye yon account, menm si w p ap achte stock pou tèt pa w, ke m pa konn rezon ou pa ta fè sa, men maybe ou pa renmen tèt ou, men ou ka toujou ale nan market la epi ou fè achte pozisyon pou timoun ou yo. An nou ale la, m ap montre w kijan ou ka fè sa. Ok, now, sa se account tout bon ou ye, my account, m ap montre w. Ok, now, nan my account mwen, ou al nan account ou a, sa se sou website mwen, ou ale sou Webull, account Webull la ki nan website la. Ok, now, si w pral ouvè yon account, gen different kote ou prale. Now, anlè a la, lè w vle transfer kòb pou timoun yo ap parèt anlè a la. Nou wè kote yo di konsa, transfer, if you look at it right now, yo di konsa, transfer money, direct deposit, wè roll over 401k, si w vle chanje kòb ki nan travay ou a, tout sa ou bezwen yo, yo la. Ok? Sèlman sa pou w oblije, pou w ka konprann sistèm nan, fòk ou oblije ale ou al jwe avèk sistèm nan. So, si w ap gade an byen la, ou gen Webull Trade, sa vle di lè l di Webull Trade la, se pou moun ki genyen, k ap trade nan market la. Yo ka peze sa wè la, si w pa genyen, ou pa vle download chart la nan konpitè la, ou ka genyen l konsa. So, sa se website sistèm nan. So, m pa p rete anpil tan sou sa yo, non, m prale sou kote m vle a. M ap montre w yon kadè. Now, lè w ale nan trading and investing la, ou ale anba la, w ap wè kote ki genyen tout different account ou ka ouvè nan Webull. Gen crypto account, gen cash management account, gen recurring investment account, gen retirement account, gen fixed account, money account. Tout sa yo se account ou ka ouvè pou timoun ou yo. Now, youn nan account ou ap kòmanse, ou ka ouvè retirement account la. So, wè la, yo ba ou list different retirement ki anndan Webull. Wè tout sa yo. Wè, tout sa se different retirement ou ka ouvè, account ou ka ouvè nan Webull. Ok, nou pral sou tout kote timoun nan ye. M pa ka konprann chak fwa mwen itilize sistèm sa la, ok. On lòt bagay pou m pa bliye, paske m ap oblije di nou sa yo pou n ka konnen sa nou, ki jan, ki pouvwa nou genyen nan men nou, ok. Yo tou genyen yon sa rele cash management account ou genyen an, se yon high yield account li ye. Yo genyen account ou ka ouvè avèk high yield. Lè m te ap toujou di nou konsa, pa mete kòb ou nan regular saving account, mete l nan high yield saving account. Men li la, ou ka jis kreye l menm jan. Wè, ou peze get started, boom, menm kote ou fè sa, ou verify account ou, epi l ap fè w monte. Ok? Ban mwen si, pou m gade, ban mwen sa, gen bezwen mete password mwen an. Ok. Here we go. Ok, wè la, konfime password la, wè, pou la, paske m te vle, m pa vle mete tout bagay, bon, m ap oblije share enfòmasyon an pi an detay. Ok, sa se youn nan account mwen yo, right? So now, gade byen, wè m gen, ou ka ouvè individual cash account, ou ka ouvè Roth IRA account, ou ka ouvè future account. Tankou tout sa yo, sa ou ka ouvè. M ap montre w kijan pou ou menm ki vle ouvè pa w la, m ap montre w kijan pou w fè l. Ou pral nan view all my account. Anba, w ap desann kote ki di UGMA, UTMA. Sa se invest on behalf on your child or other minor. Sa vle di konsa, si moun nan depi w gen sosyal sekirite, ou ka fè sa pou li. Wè, UGMA a, rezon mwen renmen account sa plis sa, se paske ou ka itilize kòb sa pou sa ou vle fè. E m ka ba ou, se sa m ap fè pou le moman la pou youn nan ti sè mwen yo. Ti sè mwen an, mwen ouvè sa pou li depi lè l te gen 15 an. Ok, m ap mete kòb nan market la pou li. Kounya la, tout kòb sa yo la, menm jan m ap di nou kisa pou nou achte a, se menm bagay la m ap fè pou li. So nou genyen la wè, UGMA, men lòt account ou ka ouvè tou nan Webull tou. Tankou kounya la, tout moun genyen sa yo, genyen individual retirement account, genyen joint account, si w vle fè ouvè avèk mari ou, epi anba ou gen UGMA. Nou al la, ou vin peze li. Kounya la, ou pral full enfòmasyon pou timoun lan. Ok, tell us who you are managing this account for. Ok, w ap mete non timoun nan. An nou kòmanse, n ap di konsa non timoun nan rele Jean. Jean Paul. Or Jean Pierre. M ap di sa, pa bliye, sa se yon fo account l ap ye. Ok, pou n jis wè. Nou rele Jean, Jean Pierre. P-I-E-R-E. Ok, Jean Pierre, si timoun nan yon gason. Now, si w santi, si w nan pati sa la, si timoun nan ta confuse, pati sa la, pa, ok, pran, pa genyen, ki jan di a, m pa konprann, pran sa li ye a, ok? Pou rezon fè sa, si yon bagay ta rive w, fò yo ka identify ki se, fò yo ka make sure timoun nan, sa w di a se sa li ye. So, m di w, sa enpòtan, mete US citizen, si w rezidans, ou mete rezidans, si w gen green card la, mete green card la, wè, US citizen, ok, residence, wè, pati sa, si timoun ou fè isi, ok, ou automatically se yon citizen li ye. Si l pa fèt isi, ok, ou automatically anba isi a la, ok. Residence address, w ap mete adrès ou la, m ap mete yon adrès la, m ap mete 24, m ap mete tout sa yo la, pa bliye, citizen. Ok, m ap jis pran adrès pou le moman. Ok, nou pral peze next apre sa. Ok, peze next. Ok. Kounye a la, wè la, li mande w kisa? Tell us who you are managing account for. Ok, ki peyi ou ye? Florida. So, automatic l ap chache isi. Wè, kou mete adrès la, w ap mete dat timoun nan, w ap mete yon, pa bliye, m ap mete yon move dat. Ok, 10, 1990, I mean, 19, 2005, ok. Li fèt, timoun nan fèt an 2005. Ok. Sa se egzanp m ba ou, zanmi. Tanpri, pa mete menm bagay la, non. Gen moun ki fè m sa deja. W ap mete social timoun nan. Ok. Ok, social moun nan. Kisa l ye pou ou? Se wè. Now, gade byen. Wè sa w ye la? Si ou renmen timoun ou, si w se yon matant, ou vle take care timoun nan. Oh, moun, nou ban bagay parent, mwen pa nan bagay parent sa. Ou wè la, si w se yon parent tout bon vle bay timoun nan kòb, ou ka fè sa pou li san l pa menm konnen. Ou mete kòb la pou li nan account la, w ap achte stock la pou li, wè. So, grandparent, ou ka fè sa. Auntie and uncles, ou ka fè sa pou timoun ou an. Sibling, wè, ou ka fè sa pou yon ti frè, ti sè. Ou ka fè sa pou legal guardian, other, nenpòt moun ou vle fè l pou li, ke ou gen yon relationship avè li, ou ka fè l pou li. So, ou ka ouvè yon account pou youn nan timoun ou yo. Si se yon moun ou gen yon bann, ou se yon bann marenn, ou gen yon bann, ou ka fè l pou yon moun. Si se ou fè l pou li, ou ouvè l. So, pou le moman, m ap mete paran, ok? Ou fin mete paran kounya la, ok? Ou fin mete paran kounya la, apre sa ou click next. Ok? Please ensure all information. Now, sa se dènye pati a la. Li di konsa, make sure tout sa ou mete yo la, yo bon. So, kounya la, w ap oblije make sure ou al double check pou make sure tout sa ou mete yo bon, apre sa w click next. Ok? Kou sa yo byen, kounya la, w ap jwenn dènye pati a la, ki di konsa, optional future agreement. Ok? Sa ou vle kreye, account ou vle kreye pou timoun nan, se yon cash account l ap ye. Èske nou la avè m? Si nou la anba nan comment la, di wi, mwen la, coach, mwen la avè w, m konprann sa w ap di a. Ok? W ap kreye yon cash account. Ok? Sa ki di Stock Lending Income Program la, selekte li. Wè, tout kite l la pou ou, kite toulede. Ki rezon? Si w ta mete yon 5000 dola nan account timoun nan, men tout market la nan all time high, ou pa konn sa pou fè, ou ka kite kòb la nan account la, y ap automatically mete l nan, kwè nan yon saving account li ye. Y ap ba w, kwè y ap ba w dividend pou li. Automatically. Ok? Se poutèt sa m di konsa, li, pou mwen menm, for me, Webull mwen plis enpòtan, Webull mwen plis enpòtan ke bank account mwen. So this is what I'm talking about. Yo ba w anpil chwa. Kounye a ou click next. Kounye a nan next la, li di konsa men sa w pral fè a, ok, ou wè, day trading. So sa ya, kisa sa vle di? Sa yo se yo menm ki di konsa, hey, w ap pran kontwòl finans ou, yo pa responsab pou sa w ap fè a la. Vle di konsa, ou menm, kou konnen sa w pral fè a la, make sure ou double check pou sa w ap fè a la, pou yo, si w pèdi kòb, yo pa responsab pou sa. Aprè sa, peze next. Tout sa yo, se sa yo ba ou la, lwa. Aprè sa, boom, account la kreye. Ok? Wè li? You're gonna kòmanse. M ap cancel li, wè, processing. Wè li processing la, wè, John P. Custody account. M ap vini la, m al fèmen li. Oh. I gotta wait, wè, m voye aplikasyon. Li tèlman fasil, wè, ki ta ale. Fò m cancel, paske tout sa m voye pa yo, e pa bon. Fò di si m ap cancel account la. But that's it. Wè, m fini la, account la gentan kreye, wi. That's it. Kounye a la, kou l fini, y ap di konsa, ok, ou vle met kòb sou account la? Kounye a la, fò yo apwouve w. Y ap voye yon email pou mwen, pou yo di m konsa, èske yo apwouve m, èske account la bon kounye a, ok, pou timoun lan, ok. Kounye a la, kou yo fin fè sa pou ou, that's it, ok. Apre sa, ou fini avè sa. Ok? Now, pou mete kòb sou account la, wè kote ki di transfer account. Transfer. Wè, ou ka transfer in, ou ka transfer out. Sa se la, si w te gentan gen yon account ki gen yon stock pou timoun ou deja, nan yon lòt account, ou ka transfer li si w vle. Ok? Ou ka transfer kòb, ou ka direct deposit. Wè, la se kote ou met direct deposit, wè. Set up your direct deposit. Ok? Gade byen, wi. Nou wè byen? Si w mete roll over, tout sa w bezwen, transfer money, ready? Ou ka ale la, boum, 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 kòb, pa, youn nan bagay ki bon, si w vle transfer kòb la vit, make sure ou mete l nan debit, wè, debit kat la, li plis enpòtan pou fè l nan sa, debit la. So, make sure ou fè l ladan l pito, ok? Now, it's very important pou fè sa. Alright, guys? Men ni tout sa la, alright, mwen fini. Ban mwen stop recording sa la. This is very facile. Ban mwen stop sa.